Nou salye chak zanmi ki konekte ansanm avèk nou. Se pou nou yon gran privilèj pou ke nou kapab kontinye prezante w tout sa ki gen pou wè pou kapab ede w avanse, nouri lespri w nan kesyon mityèl solidarite, ekonomi sosyal ak solidè. Jodi a, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou sou disiplin. Kisa disiplin kapab bay yon moun nan lavi e nan mityèl solidarite? Lòske w se yon moun ki disipline, gen anpil moun ki ap swiv ou san ke ou menm ou pa teni kont. Chak jèn ki ap swiv nou, pa gade ke w jèn, ou kapab fè sa ke w vle. Men, toujou gade pou wè ou dwe yon modèl. Ou dwe kite non w vrèman ap site nan bouch moun nan bon sans. Kote ke w se yon moun ke lòt jèn kapab imite. E sa k fè Bondye di nou, Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Bien que la perfection n'est pas de ce monde, men nou kapab toujou ap bat pou ke nou kapab yon modèl nan sa ke nou ap fè. Nan domèn Mutuelle Solidarité, ekip ki ansanm avèk mwen an, yon ekip ki trè dinamik, yon ekip ki renmen prensip. E avèk sa, nou konnen ke nou kapab rive konstwi yon gwo eritaj ansanm. Nou kapab rive pran de risk an komen. Wi, jodi a nou fè twòp teyori, mentnan se moman pou nou kab fè pratik. Pou nou kab montre lòt ke nou renmen yo tout bon vre. Sa k fè nou pwofite de zouti sa ki se teknoloji, nouvèl teknoloji de lenfòmasyon, de la kominikasyon, pou ke nou kapab pataje ide ke nou gen nan Mutuelle Solidarité. Nou ekri plizyè dokiman e nou mete yo o sèvis de moun ki konekte ansanm avèk nou yo. E de tanzantan nou gen dè eksperyans nouvèl ki ap vini. Sa ke nou pap janm sispann egzalte non Bondye pou ide sa yo ke li ban nou. Mwen konsèy ke map ba chak moun ki ap jere aktivite pou moun, paske Mutuelle se ekonomi fòse, enplike tout manm yo pou yo kapab gade kòman nou pase ekriti yo. Se yon bagay ke anpil mityèl pa fè. Mwen map ankouraje Mutuelle Solidarité yo fè sa. E vrèman sa fè gen transparans, manm yo santi ke mityèl la se zafè pa yo, li pa afè yon ti gwoup, se zafè pa yo. Y ap kontribye pou ke Mutuelle Solidarité yo kapab ale vè lavan. E wi, se yon bagay ki pa gen lwa. Li pa gen lwa ki reji Mutuelle Solidarité, li fèt sou baz konfyans. Ak konfyans nou kapab rive fè anpil bagay. Lè moun fè w konfyans, toujou respekte konfyans ke moun fè w. Si ke w abize konfyans moun, vrèman w ap pèdi sa, w pap janm ka jwenn moun fè w konfyans ankò. Se yon bagay, konfyans ke w jwenn yon sèl fwa. Epi ke Bondye ban nou sa yo rele konsyans. Konsyans ke Bondye mete nan nou an. Bat pou ke nou kab fè tout sa n ap fè klè kon dlo kòk. Transparans, tout moun nou fè chif yo ansanm. Nou pase ekriti ansanm. Kotizasyon nou pase yo ansanm. Ranbousman nou fè yo ansanm. Tout moun gade tout bagay. Epi nan rankont yo, toujou remèt chak moun dosye pou yo kapab gade chak moun ki gen Mutuelle Solidarité. Epi n ap wè Mutuelle Solidarité ap ogmante, n ap avanse an manm. Pou ke w kapab gen moun ki mobilize lòt moun ki nan antouraj yo, fòk yo vrèman santi ke yo alèz, ke yo gen kontwòl. Nou kapab di peyi Dayiti se yon peyi kote ke moun yo pa twò jwenn yon edikasyon finansyè. Men anndan Mutuelle Solidarité yo, yo ap jwenn anpil, anpil lòt moun ki avanse nan lòt domèn yo, yo ap ede yo pou yo kapab avanse ansanm. Mwen ap di nou disiplin kapab ede nou rive fè menm sa ke nou pa t espere. Toujou bat pou nou ap goumen nan sa ke nou kwè, valè ke nou genyen, senbòl yo. Toujou panse avèk yo. Toujou panse avèk premye lide ki te fè nou Mutuelle Solidarité nou an kanpe. Avèk lide sa yo, n ap kapab rive lwen. Toujou gade ki kote ke nou sòti, fè evalyasyon. Toujou fè evalyasyon. Chak trimès, ni chak semès, mwen menm toujou ap evalye mityèl la. Èske vrèman li avanse? Kòman moun yo avanse? Kòman sa ye? Nou konnen ke jan peyi a ap avanse a, si nou pa met tèt nou ansanm pou nou fè rezistans ekonomik, pou nou kapab rive fè rezistans pou maladi sik ak tansyon pa touye nou lòske nou genyen pwoblèm yo, pou nou gen yon kote moun konprann nou pou ke nou kapab jere bezwen nou, fè prè nou lòske nou gen. Men lòske nou ap fè yon prè, toujou fè kalkil pou nou wè kòman ke nou ap remèt. Paske lajan mityèl se lajan san. Lajan mityèl se lajan tout manm yo. Depi ke ou prete, konnen ke lajan sa a se lajan tout moun yo ke li ye. Pou bat pou kapab peye enterè sou li, pou kapab remèt li. Sa ki rele kapital revalorize nan Mityèl Solidarite. Zanmi m, frè m, kontinye konekte ansanm avèk nou, w ap toujou aprann. Depi ke ou genyen disiplin, paske lavi souri a moun ki gen prensip. Li souri a moun ki vrèman genyen yon bagay ke yo ap swiv ki enpakte lòt moun. Wi, depi ke ou disipline yon kote, byen ke anpil moun, gen moun ki ap gen pwoblèm avèk ou, men majorite moun ap pran w kòm yon referans. Ann bat pou n kab referans chak moun k ap swiv videyo sa, kèlkeswa kote ke nou ye, pou yo kapab kwè nan nou. Respekte pawòl nou, respekte dizon nou. Kèlkeswa sa nou di, bat pou yo kapab respekte. Wi, Mityèl Solidarite se chemen. Wi, Mityèl Solidarite se zafè fanmi sou baz prensip. Pa fè Mityèl Solidarite yon ti zanmi. Fè li enplike tout moun ladan, enplike manm de rezèv yo, sa e timoun yo, enplike yo tou pou yo kab wè kòman ke nou ap fè ekonomi fòse. E avèk Mityèl Solidarite n ap gen yon lòt peyi. Kenbe fèm pa lage. Dieu nous aime tous.